Bonsoir, bonsoir, bonsoir tout moun. Yon lòt fwa ankò, se Emmanuela ki avèk nou pou yon lòt moman de partaj kote ke n ap debat des sujets sur la santé. Alò, jodi an, mwen lakay mwen, mwen pran opòtinite an pou mwen kapab pale avèk nou yon lòt fwa ankò. Nou te deja gen yon videyo ke nou te fè quelques semaines de cela sur medikaman. M te bay des enfòmasyon konsènan kisa ki medikaman e m te di ke akoz sijè sa se yon sijè ki vast, li nesesè pou mwen te fè yon lòt videyo sou li, paske kont mwen gen avèk YouTube, mwen pa gen opòtinite pou mwen upload videyo ki vrèman long, li pran tan, videyo a gen dwa pa janm upload, e mwen konnen ke gen moun ki te voye mesaj ban mwen konsènan yon videyo ke m te fè sou COVID-19 vaccine nan, ki pa t janm te kapab upload. Li te finalman upload, men lè w ap gade li te tou vè. M ap eseye pou mwen wè kijan ke m kapab ranje sitiyasyon an, men sa ap pran yon ti tan. Pandan se tan, m toujou kite l paske malgre nou p ap ka wè imaj yo, but n ap toujou kapab wè enfòmasyon, n ap toujou kapab tande enfòmasyon ke mwen te vle pataje avèk nou yo, ki se sa ki pi enpòtan. Alò, pou moun ki pa konnen m yo, non mwen se Emmanuela, mwen se yon enfimyè nan New York. Alò, mwen pran desizyon pou mwen pote enfòmasyon pou mwen kapab ede de twa moun ki ta renmen konnen plis, pou mwen kapab pote limyè pou de twa moun ki enterese tande m, paske jan mwen toujou di, mwen travay nan kominote ayisyèn nan, nan domèn de la sante, e mwen wè gen yon need, mwen wè ke gen anpil, anpil nan nou ki vrèman pa konnen ki lè pou nou pran bon desizyon, men ki pa, akoz de mank de enfòmasyon, nou pa pran bon desizyon pou tèt nou. So, se nan kontèks sa ke mwen devlope yon òganizasyon, mwen kreye òganizasyon an e mwen devlope chanèl sa ki rele Konesans se Libète, ki gen bi prensipal pou li sipòte kominote ayisyèn nan, epi pou li pote enfòmasyon pou nou nan anpil sijè sou domèn de la sante. Alò, pou moun k ap swiv mwen yo, m ap ankouraje nou pou nou subscribe, epi si nou te aprann yon bagay nan videyo yo, ke nou tande yo, kite yon comment, text mwen oubyen message me, epi m ap kapab reply ban nou. M ap mande nou tou si nou pa t aprann anyen, oubyen si nou feel ke sa m ap di yo, li enpòtan avèk yon lòt moun, li aplike pou yon lòt moun, alò m ap ankouraje nou tou pou nou kapab share videyo an avèk moun sa. Jodi an, n ap pale toujou sou medikaman, epi m ap fè yon ti touche sou COVID, paske kòm nou tout konnen, nou toujou nan pandemik lan. So, m ap ankouraje nou tout pou nou toujou kapab kontinye pratike hand washing, lave men nou, lave men nou, kenbe social distancing, paske social distancing, wearing a mask, mete yon mask, se sa k ap ede nou plis fight avèk viris lan. Tant nou kenbe kò nou distan de moun, sa vle di ke nou mete tèt nou mwens a risk pou nou kontakte viris lan. Ok, so ban mwen yon ti moman paske pou mwen kapab kontinye pale de sijè sou medikaman, mwen te pran de twa not, de twa headline note pou m te kapab sonje de kisa ki pi enpòtan pou nou pale. Ok, dènyèman nou te pale anpil sou medikaman e m ap fè yon ti brief review de sa ke mwen te di yo. M kwè se about 2 to 3 weeks ago. Nou te pale de medikaman, nou te di ke yon moun sipoze fè anpil atansyon avèk lè w ap pran medikaman, espesifikman lè doktè preskri w yon medikaman, li enpòtan pou rete nan tretman ke doktè sa preskri w lan. Li kapab yon doktè oubyen li kapab yon healthcare provider, paske kounye a nou konnen gen nurse practitioner ki function almost, ki function, ki sanse travay nan menm kapasite avèk yon doktè kapab nan diferan field. So, sa vle di ke kèlkeswa healthcare provider ke nou wè ki jije nesesè apati de yon dyagnostik ke nou genyen, yo mete nou nan yon tretman. Tretman, sa vle di ke se pou yon peryòd de tan, so make sure ke nou rete nan tretman. Yon lòt bagay ankò ke nou te diskite, ke mwen wè ki genyen nan kominote nou an, se ke gen anpil moun ki ap share medikaman avèk moun. E m te ankouraje nou pou nou dekouraje pratik sa a ki pa favorab pou Ayisyen, ki pa favorab pou ankenn moun. Espesifikman lè moun nan se yon preskripsyon ke li genyen, li pa nan enterè nou pou n ap share medikaman avèk moun, paske gen danje nan sa. E m te menm di ke ou kapab koze yon moun, ou pèdi lavi l nan pataje medikaman avèk moun sa. So, n ap mande nou pou nou dekouraje jan de pratik sa yo. Nou te pale anpil sou koze medikaman e jodi a, sa ke m te vle di nou, tout medikaman ke nou ap pran gen yon dat d'expiration, ok? Lè m ap pale sou domèn de la santé, mwen vle pale avèk diferan level, diferan nivo. Sa vle di ke m gen dwa pale jodi a, sa ke mwen di yo pa vrèman aplike pou ou menm, paske ou konnen yo deja. Men, yon lòt fwa m ap pale, ou gen dwa learn plis de sa mwen di yo. Paske fòk nou konnen nan kominote ayisyèn nan, gen moun ki gen diferan nivo d'edikasyon. Ok, gen moun ki gen doktora, gen moun ki gen PhD, gen moun ki gen master, gen moun ki gen bachelor or associate, gen moun ki jis gen diplòm, gen moun ki jis gen diplòm high school, gen moun ki fè primè sèlman, e gen moun ki fè premyè ane, e gen moun ki pa konn li ditou. Gen moun ki pa konn li, gen moun ki pa konn ekri. So, se sa k fè dèfwa, lè m ap detaye yon sijè, m pa fè sijè a nan sans pou mwen atake konesans nou oubyen pou mwen di ke Ayisyen pa konn anyen. But mwen fè sijè a, m ap fè sijè a avèk diferan nivo, paske diferan moun kapab tande sa m ap di an, e mwen jis vle eksplike li, eksplike m pou yon moun kapab konprann sa m ap pale an. So, se sa k fè, gen de seri de tèm mwen ka itilize, yon moun gen dwa pi abil ladan kon lòt moun. Ok, men at any time, nou kapab poze kesyon, nou kapab kite comment, oubyen si ke nou konnen plis ke mwen nan sa m ap di an, m ap mande nou pou nou jis ekri comment lan anba live la, ou di mwen voye yon mesaj pou mwen, ok? E yon lòt, sa ke mwen vle di ki vrèman enpòtan, se ke m p ap bay okenn enfòmasyon medikal, ni tou, a okenn moman, m pa yon doktè, m pa fit pou mwen ba nou enfòmasyon medikal. Enfòmasyon ke m ap bay lan, se jis pou edikasyon nou, pou nou kapab konnen sa nou dwe konnen pou nou pran swen tèt nou, safely. Ok? Alò, kèlkeswa sentòm nou devlope, ou kèlkeswa topik mwen pale ke nou menm nou panse ki relate a nou menm, m ap mande nou pou nou kapab kontakte doktè nou pou plis enfòmasyon, ok? Sou nenpòt ki medikaman oubyen sou nenpòt ki kesyon ke nou genyen. Nou kapab kontakte òganizasyon pa m lan tou ki rele Konesans se Libète. Ok, Konesans se Libète. N ap wè non sa nan YouTube. E nou gen yon nimewo ke m ap ba nou nan fen videyo sa. M ap ka ba nou nimewo oubyen m ap ekri l sou anba videyo an pou nou kapab rele si nou ta renmen pale avèk yon healthcare professional, si nou gen yon kesyon ki an rapò avèk edikasyon, oubyen nan tout sa ke m pale yo. Si nou gen nenpòt kesyon, n ap kapab rele nou nan nimewo sa, ok? Alò, tout medikaman yon moun gen aksè avè l, gen sa yo rele dat d'expiration medikaman. Dat d'expiration medikaman. Ok, dat d'expiration medikaman son dat ke lè medikaman fòmile, lè yo fè medikaman nan pharmaceutical company an, depandamman de component ki nan medikaman, yo jije ke apati de tèl dat, component sa yo ap degrade. Sa vle di ke yo gen dwa pa gen menm kalite, yo gen dwa pa gen menm valè. E lè li degrade, sa ka fè ke, paske medikaman son pakèt konstitiyan chimik ki ladan ki build li. Konstitiyan pwodui chimik ki build li nan famasi. Ok? So, menm konstitiyan sa yo ki kapab koze w bon an, menm sa yo ka fè pou ou ki bon an, lè w kite medikaman sa a vin ekspire, konstitiyan sa yo kapab tounen pwazon pou domaje selil nan kò w. Ok? So, se sa k fè li enpòtan pou nou gade dat dekspirasyon medikaman. Ya, m ap, oh, apre. Yon lòt bagay ankò, right now, Ozetazini, ok, nan tout state moun ap viv, oubyen nan pifò state ke m ka di, gen sa yo rele electronic prescription. So, electronic prescription an, se toujou yon preskripsyon. Menm jan lontan doktè te konn ba ou yon preskripsyon nan papye, m pa pale pou moun k ap viv Ayiti yo, but Ozetazini, ok, petèt Kanada, oubyen nan gran peyi kote, nan pi gran peyi kote ke healthcare pi devlope, yo ba yo electronic prescription. Sa vle di ke lè ke w al wè yon doktè, kounye a la yo pa ba ou preskripsyon papye ankò. Yo otomatikman voye preskripsyon an pou ou nan yon famasi. So, ou menm sa sèlman w ap fè, se pran ou pral chèche medikaman nan famasi an. So, li enpòtan, lè n al kay yon doktè, pou nou verifye, pou nou di doktè a, paske doktè yo, dèfwa oubyen healthcare provider yo, lè n al lakay yo, gen enfòmasyon ki sipoze update. Si w konnen ke ou move, ou pa abite nan menm katye kote w abite an, li enpòtan pou di doktè a, ok, m pa abite la ankò, kounye a se nan tèl famasi ke m ap pran medikaman. Paske ou konn al kay doktè, ou konn ale nan yon klinik, oubyen ou konn ale nan emergency room, epi lè w fin soti, yo voye medikaman pou ou nan famasi ke ou pa abite pre famasi a ankò. So, se sa k fè li enpòtan pou nou share enfòmasyon sa avèk doktè a, pou nou di healthcare provider nou, moun k ap ban nou sante, swen sante a, ok, se nan tèl famasi ke mwen pran medikaman m kounya. Ok? So, se sa k fè pou mwen recap, se sa k fè li enpòtan pou nou verifye dat dekspirasyon medikaman. Nou gen dwa gen medikaman, pa egzanp, nou gen dwa gen yon Tylenol lakay nou pandan dè tan, li nan yon klozèt lakay nou. Nan dènye videyo m te fè a tou, m te pale de kijan pou nou save medikaman, oubyen m pral pale de sa yon lòt moman. Nou gen dwa gen yon Tylenol ki nan yon klozèt lontan, ok? Epi, dat dekspirasyon Tylenol la rive, epi vwala ke apre 1 an oubyen apre 1 an edmi, nou gon tèt fè mal, n al pran Tylenol. Epi vwala ke Tylenol la pa fè anyen pou nou, ou dimwens li pa as efikas, ou dimwens olye l fè pou nou, olye l fè byen pou nou, se mal ke li fè pou nou. Ok? Alò, nan menm kontèks lan tou, m ap ankouraje nou pou nou konnen ki kote n ap sovgade medikaman nou. Paske gen de medikaman ou kapab mete yo, yo di nou a room temperature. Se konsa pou gade medikaman. Lè yo di w a room temperature, kounye a la, si w pran medikaman an, ou menm w al mete l nan kitchen ou, nan kabinèt anlè tèt fou, sa vle di ke ou pa konsève medikaman jan w dwe konsève l. E lè w fè sa, again, li afekte konstitiyan medikaman. Sa medikaman an ta dwe fè pou ou a, li gen dwa pa ka fè l ankò. Ok? Gen yon website, so sa vle di ke li vrèman enpòtan pou nou sere medikaman nou nan yon kote ki dry, ki clean. Gen de medikaman ki pa ka ekspoze avèk light, paske lè li ekspoze avèk light, light la gon efè sou li tou. Ok, medikaman sa yo anpil fwa n ap wè yo ban nou yo nan yon boutèy ki sanse nwa, ki sanse dark, paske fòk li toujou rete yon kote ki dark, paske limyè afekte li. Ok, nou pale, nou di deja pou nou pa share medikaman avèk moun, m ap toujou re-emphasize sa, paske gen danje nan sa, nou te pale nan dènye videyo a, yon medikaman ke yo bay yon kouzin ou, gen dwa jan yo trete tansyon pa kouzin ou an, se pa konsa tansyon pa w la ka trete. So sa vle di fòk nou fè anpil atansyon avèk jan sa nou deside fè avèk medikaman. Si se yon Tylenol, paske se pa yon preskripsyon, tout moun ka pran yon Tylenol. Ok, e menm si tout moun ka pran yon Tylenol tou, gen de seri de moun, you know, ou gen dwa pa fall under the category de moun ki sipoze pran Tylenol all the time. E kèlkeswa medikaman w ap pran, ou pa dwe rete ladan tout tan. Paske tout sa w rete ladan tout tan, li sanse vin, kò w vin sanse devlope yon tolerans avè l. Ou konprann sa m di w? E gen yon doz ki sanse rele w toksik, lè w pran l twòp, Tylenol la, li menm li ka afekte liver w, ki vrèman danjere. Ok? Paske sonje m te di nou ke tout medikaman ke w pran, ou gen liver w oubyen kidney w ki sanse jete yo. Paske tout sa w pran anndan w nan bouch ou, tout sa w mete nan bouch ou sipoze sòti. Yo sòti either lè w al pipi oubyen lè w ale a la sèl. So, lè kounye a la ou pran Tylenol la twòp, li sanse vin afekte liver w. So, depi liver w afekte, kounye a la, sa liver w ta sipoze konn abitye fè pou kò w la, li vin sanse pa ka fè l. Ki kapab kreye yon pwoblèm pou nou. Ok? So, gen de medikaman w ap pran tou ki merite kontwòl doktè. Sa vle di ke w ap pran, doktè a mete w nan medikaman pandan yon peryòd de tan, men chak 3 mwa, fò w vini pou yo gade level medikaman an nan san w. Chak yon mwa fò w vini pou yo pran san w, pou yo tcheke level medikaman an. Such as gen medikaman moun ap pran pou seizure. Gon medikaman ki rele Dilantin or phenytoin. Ok, anpil moun ki fè kriz ap pran medikaman sa. Fòk yo kapab gade nivo medikaman nan san w, paske si nivo a twò ba, l ap kapab fè moun nan gen seizure. Si nivo a twò wo, se toksisite. Ok? Sa vle di ke li toksik pou kò w. Li kapab koze anpil domaj nan kò w. So, sa vle di ke fòk nou konnen, lè n ap pran medikaman sa yo, kisa pou nou kontwole. Ok? E tout medikaman ke nou pran, gen sa yo rele w side effect, ki se efè segondè. Gen de efè segondè ke nou kapab viv avèk yo san pwoblèm. Konsa tou gen de efè, kòmsi efè segondè lan, li ka ba w malèz, li ka ba w tèt fè mal, li ka fè w santi w anvi vomi, ou konprann, li ka ba w kò kraze, li ka fè w anvi dòmi. But gen de efè segondè ki sanse detrimental, oubyen yo vin rele yo adverse effect, ou konprann? E lè w rive nan pwen sa, li enpòtan pou kontwole w, pou kapab di doktè a ke ou wè sèjousi ou devlope tèl sentom, ou pa konn sa k fè w sa, then pou doktè a kapab, you know, fè de tès pou ou, pou yo konnen kisa egzakteman ki ka fè w sa. Ok? Gen de medikaman tou lè w ap pran yo, ou sipoze pran yo avan w manje. Gen de medikaman lè w ap pran yo, ou sipoze pran yo avèk manje, such as moun ki fè sik k ap pran ensilin. E topik sa a se yon gwo topik, m p ap ka debat li jodi an, men m pwomèt nou mwen gen pou m vin pale espesifikman sou dyabèt avèk sou medikaman sa a, espesifikman ensilin. So gen moun k ap pran ensilin, anpil nan ensilin yo, ensilin ki aji very, very fast, ou sipoze pran l avèk manje. Ok? So, kisa ankò nou kapab di sou medikaman? Gen medikaman moun ap pran avèk fèy. Ok, lè m di avèk fèy, sa vle di avèk remèd fèy. So, fòk nou fè anpil atansyon paske, jan m te di l nan videyo avan an, medikaman sa yo, lè w mete yo ansanm avèk de seri de fèy, fèy la gen dwa either potentiate efè medikaman, sa vle di ke li fè medikaman gen plis efè, ou di mwens li gen dwa decrease efè medikaman an. So, sa vle di ke kèlkeswa fèy oubyen remèd fèy ke n ap pran, fòk nou fè anpil atansyon. Fòk nou chèche konnen èske remèd fèy sa a n ap pran, èske li kapab mache avèk medikaman sa a ke n ap pran, paske dèfwa, nou gen dwa konprann n ap pran remèd fèy, remèd fèy la fè nou byen. Yes, li gen dwa fè nou byen, men an reyalite, paske remèd fèy sa a, li pa mache byen avèk medikaman, se plis mal ke l ap fè nou. Ok? M p ap rete anpil, yon sèl bagay ke m ap di. Gen yon website ki rele, pou moun ki pa gen asirans, gen yon website ki rele goodrx.com, e nan website sa a, nou kapab jwenn de discount sou medikaman, ke se medikaman over the counter, oubyen ke se medikaman ke n ap peye yon co-payment ladan. Website la se goodrx.com, GOOD RX.com, COM. Ok, so si nou tape l pou moun ki kapab yo, si nou tape li nan Google oubyen nan computer nou, ok, n ap kapab jwenn plis enfòmasyon sou li e n ap kapab print, n ap kapab prente koupon ki kapab save nou lajan sou medikaman over the counter oubyen sou asirans nou. Ok, alò mwen di nou yon kokennchenn mèsi paske nou t ap swiv mwen. Mwen make sure you guys stay warm avèk weather sa. Epi sou zafè COVID la, sa sèlman m te ka di right now, COVID vaksen an available pou anpil nan nou menm, pou nou kapab konnen si nou fit in nan gwoup moun ki kapab pran vaksen yo, nou kapab tcheke nan website visit COVID-19, I mean, pa visit, COVID-19 Access New York.com, oubyen jis tape l nan Google, gen anpil lokasyon ki ouvè e k ap bay moun vaksen pou moun ki vle pran l yo. Paske sonje m te di nou, m p ap ankouraje nou, ni m p ap dekouraje nou pran vaksen an, paske sa se yon desizyon pèsonèl. Ok, alò kontinye fè sa nou gen pou nou fè pou tèt nou, jan m te di an, lave men nou, mete mask nou, kenbe social distance nou, epi, you know, life goes on. Ok, yon lòt fwa ankò, mèsi. Se te Emmanuela ki te avèk nou pou yon lòt moman de partaj. M swete ke videyo sa gen nan nou ki te learn. E si nou te aprann yon bagay, m ap mande nou pou nou ban mwen yon like, share videyo an, subscribe to the channel, al vizite Facebook page Konesans se Libète. M ap ankouraje tout healthcare professional pou yo teach, pou yo edike kominote ayisyèn nou an, pou nou kapab fè best decision pou tèt nou when it comes to sante nou, ok? Alò, yon lòt fwa ankò, mèsi. Mwen di nou bon aprèmidi. Bye bye.